k ap fèt zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Thélémaque, ou ka rele m Forlove. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman ou kapab dekouvri kèk nimewo ke ou bloke sou WhatsApp e menm lè ou ta rive siprime nimewo yo. Pa egzanp, e gen moun ki konn pran le plezi bloke moun epi tou ale sou kontak siprime nimewo sa nèt, sa vle di li pa gen, li pa bezwen nimewo sa sou kontak li oubyen sou nan tout nan konvèsasyon li yo, li siprime l ni sou WhatsApp, l ale nan kontak li siprime l. Nou pral moutre w e ki kote ou ka, si tout fwa ou ta yon jou ou ta rive, ou ta di a ban m debloke moun sa oubyen ou ta anvi pale a moun sa, ou ta bezwen nimewo sa, ki kote ou ka arive dekouvri nimewo sa. Byen, medam, mesye, avan menm nou moutre w kòman pou fè sa, pa bliye, si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka premye moun ki resevwa videyo yo lè nou lage videyo yo. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap klike sou aplikasyon WhatsApp lan menm. Lè w rive sou aplikasyon WhatsApp lan, w ap klike sou 3 ti pwen ki pa anlè yo sou lamen dwat. Lè w klike sou li, w ap klike sou paramèt. Lè w fin klike sou paramèt, w ap klike sou kont, epi konfidansyalite. Lè w klike sou konfidansyalite, se la w ap jwenn kote ou wè, w ap wè ki make kontak bloke. Avan menm nou moutre w kòman e kote kontak yo ye, pou nou ouvri kontak yo moutre w, pou nou moutre w kèk ti bagay ladan l. E nou pral fè yon tès pou nou moutre w e kòman l ye. Nan kontak bloke m nan, m gen 3. Pa egzanp, gen 3 nimewo ki m te bloke oubyen ki te chwazi bloke m anvan, e m chwazi m bloke yo tou. Epi yo tou anrejistre, m gen 3 la. M pral fè yon tès pou m montre w kote w ap wè e l ap 4 nimewo k ap pral bloke, epi k ap anrejistre kote w wè kontak sa yo ye an. Byen, m ap chèche yon nimewo ou yon non moun. Mwen chèche, pa egzanp, yon nimewo tès. Mwen chèche Forlove lan. Epi, mwen klike sou 3 ti pwen ki anlè yo. Mwen ouvri, mwen fin ouvri l. Mwen klike sou 3 ti pwen ki anlè yo, epi m klike sou plis. Mwen klike sou bloke, epi mwen klike ankò sou bloke. Byen. Forlove la li menm, li bloke. Gen moun sa yo fè, yo ale sou WhatsApp. Alò, gen moun, lè yo fin bloke moun nan sou WhatsApp, yo ale sou kontak, yo chèche non moun nan, sou non yo li te anrejistre a oubyen nimewo a. Pa egzanp, nimewo sa m sot fè tès avè l lan. Mwen chèche li, mwen klike pou mwen modifye l. Pa egzanp, gen moun ki pran le plezi yo, yo siprime nimewo sa. Pa egzanp, nimewo sa ki fini pa 38 87 lan, se li m sot bloke an. Mwen pral siprime l, m pral montre w e ki m ap jwenn nimewo sa, menm lè mwen siprime l, m ap jwenn li sou WhatsApp. Byen, pa egzanp, mwen siprime nimewo an, e Forlove sa li pa disponib ankò sou kontak mwen. Byen, e si yon jou ke ou menm ou ta chwazi, oubyen ou ta anvi pale a moun sa, oubyen ou ta anvi konn nimewo sa pou pase l pa yon lòt moun, sa w fè, w ale nan 3 ti pwen ki anlè a sou lamen dwat, ou klike sou paramèt. Lè w klike sou paramèt, ou klike sou kont, epi ou klike sou konfidansyalite. Lè w klike sou konfidansyalite, apre sa w ap wè la, kote nou te wè 3 kontak la nan kontak bloke an, w ap wè se 4 ki la. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li, wè, w ap wè nimewo m nan, nan dezyèm nimewo sa w ap wè l, se, w ap wè nimewo m sot apèn bloke an, e mwen m arive siprime l lan, w ap wè ki fini pa 38 87 lan, men ni. Se la w ap jwenn tout nimewo ke ou menm ou ta arive bloke sou WhatsApp, menm lè ou ta arive siprime yo sou telefòn ou, w ap wè nimewo ki ou bloke sou WhatsApp yo, y ap anrejistre kote ou wè ki make kontak bloke. W ap, si w bezwen an debloke l, w ap annik klike sou li. Lè w klike sou li, w ap klike sou nimewo an. Pa egzanp, nimewo sa m te bezwen debloke l, e nimewo m sot bloke la, mwen klike sou debloke. Epi, swa ke moun nan li menm li ekri w oubyen ou ka ekri l imedyatman ou fin klike sou debloke, li soti nan lis bloke a. E ou ka tounen sou li pou ou chèche nimewo an. E kòm nimewo a te deja siprime, avan menm ou klike sou debloke, fòk ou kapte nimewo a pou tout, si tout fwa ou ta anvi anrejistre l avan, ou anrejistre l, apre sa, klike sou debloke, nimewo a li menm l ap debloke byen fasil. Byen. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke m te pote pou nou. Nou espere ke w satisfè. Si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, kite kòmantè pou nou e nou disponib e dispoze pou nou reponn kòmantè yo. Pa bliye, ou ka al sou blòg nou an ki se www.forlove. www.87.com.br. Ou ka al vizite blog lan, vizite atik yo, vizite videyo sa yo k ap disponib sou blog lan tou, avèk kèk ti enfo k ap disponib, ou ka al swiv, ou ka kite kòmantè, nou menm nou la, n ap fè w repons kanmenm, menm lè n ta pran ti tan. Byen, mèsi, a la pwochèn, e tchaw tchaw.